E pou sa m ap gade, pou sa m konstate nan sètèn zòn, paralizi total la, li pa kenbe. Dans la mesure où genyen yon bòykotaj ke Viv Ansanm fè pa rapò avèk deklarasyon anflanbe ke yo fè pou ke yo ta paralize peyi a oubyen rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. N ap di senpleman genyen lekòl yo ki a sèten nivo pòt yo rete fèmen dans la mesure où timoun yo yo menm k al lekòl yo oblije retounen lakay yo. Anpil timoun, anpil lekòl nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, enben lekòl la prèske pa fonksyone. Men nan kounye a la, an se ki a trè a kesyon mache. Èske bank ouvè? Èske bank ouvè? Èske biwo leta yo? Èske biwo leta ouvè? Majorite bank komèsyal yo, yo louvri, y ap fonksyone. Oke, genyen biwo leta yo, gen sèten anplwaye ki pa vin travay, se vre, men biwo yo ap fonksyone kòmsadwa, selon konsta. Pale klè, pale klè, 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 la, paske gen moun k ap pale, k ap Louko Désir, Non, mwen, Louko Désir, tu es en Floride, je suis à Port-au-Prince, ok? Ou an Florid, mwen m Pòtoprens, ok? Ok, kanmarad. Mwen menm, mwen m fè yon konsta, w ap di m pale klè. M fè konsta pa m mwen menm. Se la m ye atè a, atè a m ye. Ah, w pa fè sa, monchè. Ou pa Ayiti la, non, ou pa Ayiti, kanmarad. E mwen k Ayiti a. Lè m di yon bagay, mwen menm lè m di yon bagay kòm jounalis pwofesyonèl, pèsonn pa ka mete l an dout. Okontrè, gen enfòmasyon k ap vin jwenn mwen ki p ap vin jwenn ou, mon frè. Ok? Kòman, mwen di w pale klè. Mwen la m ye. Ou atè a m ye, mezanmi. Oh, oh. Atè a m ye, m ap pale, m ap dekri egzakteman kòman sitiyasyon ye. Kounye a w ap di m pale klè. Lè w di m pale klè a, se kòmsi ou mete an dout sa m di yo. Pa fè sa. Pa fè sa. Se Esaü César, le professionnel depuis 30 ans au niveau de la radio. M p ap janm defòme sa, bagay yo. M p ap janm pale, m p ap janm bay manti. M pa ka bay manti. Poukisa m oblije bay manti? Se pa an dout yo mete pawòl. Ou mèt pale klè. M klè wi. M klè kou klè woz. M klè kou klè woz. Avan m pale, mwen fè konsta. Avan m pale, m fè konsta. M pa pale sa m pa konnen. M pa pale sa m pa wè. Ok, kòm pwofesyonèl. Mwen wè, mwen di, il n'y a pas de paralysie totale. Quand il y a paralysie totale, se lè ke tout bagay otan mò nèt. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sikilasyon transpò an komen ap fèt pandan moman m ap pale avè w la la. Ok. Ok. M ap poze w kesyon, Esaü. Ou se jounalis. Èske biwo leta yo ouvè? Èske anbasad yo ouvè? Biwo leta yo, mwen di w yo louvri, gen sèten anplwaye ki pa vin travay. Ok, men tout kounye a la, la kesyon pou anbasad, m pa ka di w si anbasad louvri ou pa ouvri. Paske pandan pale la. Depuis hier, l'ambassade de France en Haïti te gentan sòti yon nòt. Sòti nòt. Men nan kounye a, sa m pale mwen menm, ou mande m si bank komèsyal yo fonksyone. Mwen di w wi, lè bank komèsyal yo louvri. Trè byen, trè byen, trè byen. Ok, on avance. Maintenant, maintenant, allez, allez-y, Galette, allez-y, Galette. Pendant monsieur, vous êtes à l'émission Matin Débat. Maten an, lè Tatout, alò, m te kominike, premye moun m kominike avèk li maten an, se Pierre Martin Tatout. E li te rele mwen, li mande m kòman sa ye, etsetera, epi nou pale. E tousuit aprè, mwen leve, m sòti pou m vin gade kòman lari a ye. Ce que j'ai constaté, E se yon Petyonvil, yon Wo Dèlma, kote ke se kòm yon jounen de grèv ki pa rèspèkte a 100 pou 100. Sètadi, jan nou te tande apèl la, pè ble anons sa te kreye lakay popilasyon an, pa ta sipoze gen machin k ap sikile ditou. Lè m di machin, m di ni machin prive, ni machin transpò piblik. E poutan se pa sa l ye. Sof ke kantite machin mwen konn wè nan lari a chak jou a, se pa menm bagay la. Paske maten an la, m ap vin la pou m vire nan antre nan radyo a, gade, e m fè, nan kondisyon nòmal, m konn fè nenpòt 3, 4, 5 minit devan baryè a, devan baryè radyo a wi, pou m vire antre a. Maten an pa gen sa ditou pyès, tèlman pa gen sa, m fin antre, m sòti ankò, m reantre ankò. E tèlman pa gen sa. Men pa kont, pa kont, la peur ou santi l lakay moun yo. Aktivite yo pa jan yo konn ye chak jou oubyen nan jou òdinè yo. Yo pa konsa. Se sa m konstate. E gen kèk gen kèk magazen ki ouvè, tou kòm gen k fèmen tou. M pa konnen si pandan lajounen an, si ya va gade, si yo fèmen. Paske mwen menm chak lè bagay yo konsa, m toujou fè yon parèt avan. Avan m met tèt mwen deyò. Men gon grenn bagay m remake maten an, Esaü César, fòk mwen di l, maten an m pa remake yon grenn elèv an inifòm. M pa remake yon grenn elèv menm. M pa konn si se an inifòm oubyen se, m pa remake yon grenn elèv. Maten. Lekòl fèmen, mon frè. Lekòl fèmen jodi a. Sa, m wè l. Pa gon grenn elèv mwen kwaze nan lari a, m pa menm wè yon timoun avèk yon granmoun. Se yon fason pou m di w, m pa wè yon paran k ap mennen yon elèv lekòl an sivil. Sa di m pa remake sa menm. Pa remake sa ditou, ditou. Bon. E maten an, maten an li te trè to. Trè to, mwen te eseye pran lari an. M te gon nesesite pou m pran li, timidman men avèk anpil prekosyon. E zòn 7 è. Zòn 7 è, mwen pase Piblen. E nan kafou Piblen an te genyen yon bakòp, plizyè polisye. E yo te kanpe plizyè bò, lari a nan mitan, nan kafou Piblen an. E m panse se pi gwo ekip polisye ke m te wè jwenn. E mwen te rive Dèlma 33. Mwen te rive Dèlma 33, mwen retounen. E donk la, e se pa enteresan m t al fè, men te gen yon nesesite pou m te pran chans. M ta di nan tèt pa m se chans. For an elf, the holidays are stressful, but Verizon's got a bonkers deal on the new Samsung Galaxy S25. Get Te genyen 2, anfen, te ka gen yon 5, 6, 7 kamyonèt k ap vire nan zòn 7 è, wè. Yo te ka plis tou. E prèske pa t gen moun akote lari an, jan konn genyen. E lè m rive Dèlma 33, gen yon restoran. E lè m rele mèt restoran an, m te bezwen pou m diskite yon bagay avè l, li di pa, li pa ouvri, li p ap, li p ap travay jodi a, paske li pa vle pèdi kòb li. Bon, si w ap pran de setè a koulye a la a, m te ka di gradyèlman, se kankou yon gwoup moun ap gade èske ap gen moun nan lari a. De tanzantan, de tanzantan, paske se sa k fè si w ap esplike jounen an, kounye a fò w al gade a ki lè jounen an kòmanse. Èske se sizè? Ebyen, si se sizè, w ap pran demare a sizè. De sizè, w ap pran de sizè a uitè, ou ka, ou ka, ou ka bay yon konsiderasyon. De uitè, petèt onzè midi, ou ka di yon lòt bagay. Men de sizè, efektivman, pa t gen jounen, pa t gen jounen, so tout moun sispèk. E uitè, tout moun te sispèk, tout moun ap gade, e gen moun k ap fè kòmantè. Epi, donk, m te ka di w moun ki nan lari yo, se de moun ki pran chans, ou wè. Epi, de tanzantan, ap gen plis moun. Se jounen, jiskaprezan, Louko, jounen jodi a se yon jounen sispèk. E menm si ou ta wè ta vin, menm vin gen blokis. Paralize, depite pèmanan ta tout, menm si pa totalman. Non. Yon jounen ki paralize, menm si ke pa totalman. Non, jounen an paralize. Jounen an paralize. Menm si pa totalman, men li paralize. Ou ka di, ou ka di apati de 11 è, ou apati de 11 è ou gen dwa di bon, kounye a la, li pa total. Paske apati de 11 è. Men nou pa ka fin di tout sa n ap di a tou, pou nou pa pale avèk toupatou ki nan lari a. E toupatou, bonjou. Bonjou Pierre Martin a tout, bonjou Louko, e bonjou Galette. Mesye, m kontan ansanm avèk nou maten an, ki se lendi 17 novanm 2025 lan, kote ke nou. Kote ke, kote ke, toupatou. Lekòl, lekòl pa. Wi. Toupatou, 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 yon minit, toupatou, li fè midi 1 minit, figi lari a Pòtoprens sa l ye jodi a la, ou menm ki atè a la, li fè midi 1 minit, sa w wè? E lari an, nou konnen sikilasyon an ti jan paralize, e pa vrèman gen machin nan lari an, kote ke mesye pòt pawòl vyolans lan te denonse jodi lendi 17 oktòb, 17 novanm lan, oken machin pa pran lari, lekòl fèmen pòt yo. Ebyen la, nou konstate lekòl, pa gen lekòl ki ouvè. Biznis fèmen pòt yo sou Dèlma. Majorite biznis fèmen pòt yo sou Dèlma. Ebyen la, e sa ke nou menm n ap di. Totalman paralize. Alo, alo? E toupatou sanble prefere m rele w sou WhatsApp, m pa konprann, tanzantan m wè w ban m on koupi. Wi, m la, m la, m la, m la. Enben, ale, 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 pale, pale. Wi. Di sa w wè, sa w wè, sa w wè, sa w wè. Nou konnen, gon pwen ki ap fè aktyalite nan lari a, kote ke tout moun lage chay la sou do jounalis, kote ke se Leta ki responsab, ki responsab pou bay popilasyon an dè detay. Ebyen la, nou konnen ke, ebyen, popilasyon menm ap tann repons nan men jounalis yo. Nou menm jounalis yo, nou pa la pou n bay opinyon nou. Sof ke se Leta ki la pou bay opinyon l sou sa k ap pase nan moman la. E toupatou, egzakteman kòman figi lari a prezante? Èske bank yo louvri? Èske mache fonksyone? Èske makèt yo louvri? Kisa bagay la ye egzakteman? E makèt pa ouvè. Makèt pa ouvè. Nou konstate plizyè pòt lekòl fèmen, plizyè biznis li menm fèmen o nivo Dèlma. E o nivo Petyonvil lan li menm tou, bagay la vrèman konplike. Sof ke machann yo toujou evakye avèk okipasyon nan lari a. Machann yo nan lari a. Lè bank komèsyal, kòman èske yo louvri oubyen yo pa louvri? Non, pòt bank yo pa ouvè. Pòt bank yo pa ouvè. Donk, anfèt, Ezayi, ou ban m rezon, se la paralizi total. Pa gen manti ladan l. Lè w di, e toupatou, ou di bank yo pa louvri. Bank yo pa ouvè, non. Ou pase nan tout bank yo? Nou konstate plizyè bank fèmen pòt yo. Ok. Plizyè bank fèmen, menm makèt, n ap gade sou Dèlma, plizyè pòt makèt fèmen pòt yo. Ok. Sou Dèlma, pòt makèt. Paralizi total. E mwen menm, update, update ke m genyen. Non, si misye fini, nou fini. Ok, ok, toupatou. Update ke m genyen. Mise à jour, compte tenu de la situation actuelle dans la zone métropolitaine de Port-au-Prince, zòn metwopolitèn BNC, BNC, Choukoun Plaza, louvri. Plas Bwaye, louvri, e m te konstate l. Para, Panamericaine, Panamericaine, louvri. Delma 54, louvri. Route de Frères, louvri. Donk sa vle di la n ap pale de BNC e Capital Bank, mwen menm te pase, mwen te wè yo louvri e ke kliyantèl la t ap fonksyone. La m ap pale de bank komèsyal a Petyonvil. Ok, la n ap pale de bank komèsyal e anba Dèlma, alò Dèlma e 54. Ok, donk e Unibank te louvri nan Petyonvil, nan rue Louverture. Sogebank te louvri nan rue Louverture a lè ke m te pase a. Ok. E la, jisteman, e se sa m t ap di w. Paske la, n ap pale de sitiyasyon a midi 4 minit. E de sa n ap pale la. N ap pale de sitiyasyon a midi 4 minit egzakteman. E se sa ki paske li menm li nan lari a. Kòrèk. Gen yon oditè ki di m a Kafou pa gen okenn Non, tout bagay fèmen nèt. Kafou, tout bagay fèmen nèt. Otan mò. Chèf Kafou. Wi, chèf la te pale. Chèf la te pale. E Kafou, tout bagay fèmen nèt. Ok, toupatou mèsi anpil, mèsi anpil toupatou. Mesye a di ke, non, non, tann son bagay. Ok. Premye pwen se te sa. Donk se la paralizi total. Donk Viv Ansanm, ok, jodi a ki son òganizasyon kriminèl e teworis, se pa mwen ki di l non. Delimat louvri, Makèt 83 louvri, tout bank louvri nan Petyonvil. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Dènye update ke m genyen. Pa gen pwoblèm, ok. Mentnan, Se yon la, yon apèl lanse pa Viv Ansanm. E pa bliye madanm mesye, se pa, se pa siklòn non ki gen nan peyi a, se pa yon pwoblèm ki gen nan peyi a ki fè ke moun yo jodi a, donk yo ret lakay yo. Ki fè ke jodi a gen paralizi sa, donk o nivo de la kapital ayisyèn madanm mesye. Se paske Viv Ansanm, ok, lanse yon apèl, li di ke atravè pòtpawòl li ki se Babekyou, li di ke tout moun rete lakay nou. Sa nou pran se pran, se pa nou. E nou pa pou konnen se ke jodi a, ou ka dakò ou pa dakò, se ke Viv Ansanm gen fòs nan peyi a.